Kèl fòs miltinasyonal pou Ayiti? Yè 25 jen 2024, e se te aterisaj apwoksimativman 400 polisye kenyan ki debake la, sou tè peyi Dayiti. Su demann dè zotorite politik, su demann dè zotorite tradisyonèl, dè nèg ki pa gen yon konviksyon, dè nèg ki pa gen yon santiman nasyonalis, dè nèg ki pa gen yon santiman patriyotis. Nous avons fait des expériences déjà avec les forces multinationales. Jusqu'à présent, rien n'avait changé. Pa gen 15 an depi ke minustah kite peyi Dayiti. Jodi a dè nèg politik enkonsyan, dè nèg politik anti-ayisyanis fè apèl, moute sou tribin Nasyonzini pou mande avèk la kominote entènasyonal, pou mande avèk dòt peyi pou yo voye yon fòs miltinasyonal an Ayiti. An pretann ke y ap vin pote pou nou la trankilite sosyal, lapè sosyal, la stabilite sosyal. E se vre sèt, nou se yon peyi ki aktyèlman pòv, nou se yon peyi aktyèlman ki pa rich. Men nou se yon pèp nwa, nou se yon pèp yo te al pran an Afrik, nan diferan peyi de Lafrik. Nou fè 40 jou sou lanmè, sou bato negriye, pou yo te ka vin mete nou an Amerik. Pou nou te ka vin chèche lò nan Sibawo, pou nou te ka vin travay nan plantasyon kafe, nan plantasyon kann, o pwofi de yo menm. O pwofi de peyi oksidantal, sitou lè peyi oksidantal blanch. Enben, nou kase chèn de lesklavaj la. Nou mete fen avèk le sistèm esklavajis. Apre Lèzetazini 1776, Ayiti 1804. Kidonk, nou se dezyèm peyi ki sitiye dan lemisfè oksidantal ki a premye konstwi ledifis de libète, ki a premye konstwi la piramid de libète. La destriksyon peyi Dayiti, c'est une destruction planifiée. C'est une destruction volontaire. E pa sèl Ayisyen ki responsab. La kominote entènasyonal, lansanm de peyi ki regwoupe an Core Group, yo tout nèt kontribye grandman nan destriksyon peyi Dayiti. E se trè grav, se achi grav, se vrèman atriste lè ke w ap gade sitiyasyon ke Ayiti ap pase. Gen de nèg ki anndan sektè politik la, ke yon twazyèm chèf gang nan Savyen mansyone non misye, yo di se misye ki ba yo zam, lajistis toujou parèt enpwisan. Depite sa li anba enpinite. Gen lòt ti jèn ki di ke men ki nèg ki anndan sektè ekonomik la. Men ki nèg ki anndan klas boujwazi, sa yo rele la klas boujwazi konpradò, la boujwazi restavèk. Yo di men ki nèg ki anndan klas boujwazi sa ki ba yo zam pou yo ka regle koz yo. De politisyen ki antre anndan katye defavorize yo. De politisyen ki antre anndan katye majinalize yo. Yo bay ti jèn yo zam. Yo bay ti jèn yo minisyon pou ke, pou yo regle koz yo, pou yo defann koz yo. O detriman de yon ti pèp, o detriman de la popilasyon sivil. Yo kreye sa yo rele la stigmatizasyon, la majinalizasyon, la repwobasyon sosyal anndan lespri, anndan kran, anndan tèt ti jèn sa yo. Jounen jodi a, se pa fòs miltinasyonal pou nou ta rele pou yo te ka vin ban n sekirite. Konstitisyon 87 la di gen de fòs piblik, menm lè ke nou se yon peyi tèt anba. Nou pa chèche demokratize peyi a. Nou pa chèche konstitisyonalize peyi a. Epi n ap pwone di nou se yon peyi ki trè demokratik. E gen yon jou l ap jou. Men gen yon jou, Ayiti p ap rete nan eta li a. Gen yon jou w ap sispann kòm politisyen. Sispann fè demagoji. Nou kraze lame Dayiti. Nou demobilize tout sòlda lame Dayiti. Nou vann tout ekipman militè yo avèk dote peyi, pi patikilyèman la Repiblik Dominikèn. Nou aksepte vann peyi a pou anyen. Si nou te konsyan, e si nou te moun tou kòm politisyen, nou ta pran tèt nou. Lapolis mande èd, nou pa ba li pou l al afwonte bandi. Lame Dayiti mande l èd, mande avèk otorite politik ki te la deja yo. Yo mande yo èd pou ke yo al afwonte bandi. Pou yo al fè bandi yo rete nan limit yo. Nou pa t janm okipe yo. Nan tout manifestasyon ki te konn ap fèt nan lari, popilasyon ki fè pati de klas pòv la, e klas deklinant lan, yo te konn ap egzibe, yo te konn ap ekspoze drapo Larisi avèk drapo Lachin. Jounen jodi a, Lèzetazini aksepte kreye yon twoub sosyal. Alò, gon pwovèb kreyòl ki di ke nou kite bourik la epi n ap kale makout la. E tout zam sa yo ki antre nan peyi Dayiti, se yon sèl kote yo soti, Ozetazini yo soti. Yo fè yon jan yo kreye twoub politik, twoub sosyal, pou yo ka refè sifas, pou yo ka parèt. Se lè w konsyan antanke Ayisyen, se lè w gon fyète ayisyanite lakay ou, se lè ou rete nan ou menm, se lè w konn kote w soti, destinasyon w ap lye, ap gon afinite avèk destinasyon peyi w. Si w vle, peyi w se pou ou. Wa degaje w renmen l.